Coucou mes amours, kòman nou ye? Se Belle Angel, m espere ke nou anfòm. Jodi a ankò, mwen byen kontan retwouve nou nan yon lòt ti videyo. Jisteman, avan m kòmanse videyo sa, se yon plezi pou mwen pou m remèsye chak grenn moun ki deja abòne ak chanèl la, di yon gran mèsi avèk tout ansyen abòne fidèl Belle Angel yo ki pa janm lage, ki toujou la, k ap sipòte n. Mèsi, mèsi, mèsi ti cheri doudou, mèsi pou sipò nou, mèsi avèk chak grenn moun ki deja abòne, mèsi avèk ou menm ki fenk pral abòne, ki fenk pral antre nan fanmi an. Byenveni ti cheri doudou, rete la pa ale, ou deja nan team bèl moun. Ok, pa bliye klike sou ti klòch la lè w fin abòne pou w kapab resevwa tout notifikasyon yo sou telefòn ou, kèlkeswa kote w ap gade bèl. Ok. Pataje chanèl la avèk yon lòt zanmi pou fanmi an kapab grandi. Kite yon like, yon kòmantè ki se opinyon pa w, sa enpòtan anpil. Di nou sa w panse, kòmante sa w vle san w pa manke nou dega, paske si w manke m dega, m ap voye w bay YouTube, YouTube menm ap fè sa l vle ansanm avè w, mwen pou ryen. Se YouTube ki di l depi w fè yon move kòmantè, l ap voye w anlè epi l bliye atrap ou, se pa Belle Angel. Ok! An nou rantre nan video a mes amours. Jin, Sarjin, li di m pral motive fanatik yo la pou m di yo. TPF. Tèlman gen team, m p ap ba w manti, se yon granmoun ki konn di se yon gazèt pou m ta gen sot lage la, tèlman gen team pou m ap site. Ou live wi. Bon, w p ap janm ka pran 1000 moun non. Non, sa m fè, Epi yo pran responsabilite yo, Samira. Wi, m fè yon channel pou Nissa, men m poko met anyen sou li. N ap jwenn bagay sou li, men m p ap met feyton sou li, se ti vlog m ap fè, epi fè Nissa kòmanse pale, met sou li, m p ap fè feyton met sou li. Epi vwala, team TPF e team Best Team Fedlion, team Lanmou pou Fedlion, yo pran responsabilite pou fè channel la fè san ka yo menm, san ke m pa fè, m pa menm di anyen. Se yo menm ki fè channel la fè 100 K. Se yo menm ki fè channel la fè 100 K pou kont yo, se pa mwen menm. Yo pataje l, yo fè moun abòne, yo pataje l tout kote, se yo menm ki fè l. Se yo menm ki fè channel la fè 100 K pou kont yo, m pa kache di nou, pou kont yo, se yo menm ki fè channel la fè 100 K. Yo pataje channel la tout kote, epi yo fè l fè 100 K. Merci beaucoup mes amours, merci. M ap live avèk Ritz, men se pa jodi an, paske nou konnen m di nou m ap fè yon semèn kote m ye an, m ap choute film Echèk la. M ap live avèk nou. M ap live avèk Ritz pou Ritz ka di nou mèsi pou abòne yo. Hello, kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye? Nou gen Fedna k ap fè yon diskou lòt bò a la. Oh, timoun, m te fatige, m gen dòmi. Nou gen Fed k ap fè yon diskou la. M gen dòmi. Kè m kontan wi bebe, m gen dòmi, m gen dòmi, m gen 2 semèn la. M poko janm fè yon bon 4 è de tan ap dòmi non. 2 semèn wi. Sa gade anglè. Nou pouse nan kòlèt Fednaelle. Fed, why I'm texting you? Mezanmi, moun pa vin di m anyen dayè mwen, kreyòl mal. Merci. E ban m di nou bagay. Gen gon feyton ki rele. Merci beaucoup Marise Omeus. Merci beaucoup. Ma sœur jumelle. Silvouplè. On bèl feyton li ye. Ok. Pa doute de sa paske nou fè l. Nou ede m anpil. Nou ede m. Nou fè m fè 100 K san m pa janm mande nou menm. M pa mande yon moun te pòs ban m yon kominote avèk chanèl Ritz sa. Jamè. Chanèl Ritz sa fè 100 K san kominote, san anyen. Nou konprann? But nou fè l fè 100 K san anyen, san kominote, san m pa mande anyen. Kominote, m pa bay kominote, m pa mande moun kominote. Nou fè l fè 100 K. But merci beaucoup paske Lè nou ekri Fedna li pa reponn, li pa wè sa. Nou motive m. Gade jan nou krake la. Ou panse kòmsi nou pral Yeah, y ap fè, chache mesaj. M fè youn sou non Nissa, men y ap fè fake wi, ou konnen. M pa ka fè, m pa, bon, m te ka fè yon bagay, men m pa mwen k pral kraze mon moun pandan l fè yon chanèl. Li rele Nissa Dora Nil. Paske m pa ka vrèman mete tout non yo. Bon, m pa t ap, li pa t ap enpòtan tou pou m met non yo. Sisi Love, ma chérie, kote Fafa? Simeon, Team. Best team Fedlion. Team lanmou pou Fedlion. Sa k di w, ok, sa k di w m pa li kòmantè w yo. Si, si, kote Fafa? Ou wè menm zye m pa ka ouvri la, wè. Wi, Gerlanda. M tankou moun ki fimen, menm zye m pa ka ouvri. Ya y ap fè fake channel sou non Nisa wi. M konnen yo t ap toujou fè l. Nisa gen channel sou non l depi avan, avan lè l fèk kòmanse jwe nan feyton. Yo gentan fè channel sou non l. Ya m ap kreye channel pa Nisa. Mete feyton sou li, se vlog. M gen rezon k fè m kreye channel pou timoun yo kounye. Paske, jounen jodi an, wè channel YouTube se yon bagay ki difisil. Ok, Fafa ap travay. Se yon bagay ki difisil kreye yon channel YouTube kòmsi pou ou jwenn abòne sou li. Li difisil anpil. M panse ke lè timoun yo gran, l ap enpòtan pou yo ta bezwen gen yon channel YouTube. Men lefèt ke yo tou, yo leve kòmsi yo jwenn mwen. Te kreye Eniz, inosan sali. Ou inosan vre, Eniz. Eniz, tout kote. Ou inosan vre, Eniz. Depi yo gentan leve yo jwenn mwen kòmsi tou kreye chanèl YouTube la pou yo. M panse y ap kontan anpil ke m te tou kreye l pou yo epi m ba yo l. M ba yo l. Donk m panse se enpòtan. Sa pa vle di ke timoun yo gen, m te wè yon moun ki di m konsa ke ou kreye chanèl YouTube Evelyne Augustin, merci chérie. Pou fè, pou ka fè lajan, pou okipe mari w. M ri lè l di sa paske m kreye chanèl YouTube lan, se mwen menm ki travay sou li. Charles, Charles, poukisa ou kite nimewo anba live la? Mari m ki travay sou li. Charles, poukisa ou kite nimewo anba live la? Si m ta travay chanèl YouTube la, m ta fè yon kòb. Non sèlman m peye moun ki jwe yo, m peye reyalizatè. Wè, Nisa gen chanèl e sa Fednaelle di nou la, men nou poko met anyen sou li. M peye reyalizatè a, m peye moun ki jwe yo epi rès kòb la m konnen nou konn kisa m ka fè avè l. Nou konn kisa m ka fè a rès kòb la. Kodak TV anba live la. Peye lekòl. Tito. Fè makèt, fè shopping, tout bagay. Epi, de nos jours, lè ou gen timoun, pa sèlman leve timoun nan konsa ankò. Li t ap toujou bon si yo fè yon kanè bank met la pou timoun nan. Li t ap toujou bon. Estela, n ap vin Sendomeng, bon casting an kou la. Fòk nou janbe. Epi kanè bank sa, si ou vle ou ka kenbe l lakay ou, oubyen si ou vle ou ka mete l, ou ka mete l, ou ka fè yon moun mete l nan kofrefò pou ou. Paske kanè sa m kwè l ap ede timoun nan anpil lè l ta rive nan yon laj. Fiyèl mwen bonjou. Mezanmi gade fiyèl, m chaje fiyèl anba live la la. Non sèlman kanè a pral ede l lè l ta rive nan yon laj, e ankò, ou pa konnen, ou pa konn lavi, ou pa konn kilè w ka disparèt, ou ka kite timoun nan piti. Boston ap rive kanmenm. Grenn kanè sa ap ede l. Mèt kalma. Oubyen ke timoun nan ka vin gran epi lè l pral nan inivèsite wa rive pa ka ede l jan pou ede l epi grenn kanè sa w te fè pou li an ou pran akawont pou li, akawont sa pral ede l. L ap, w ap remèt li li, li ka gen yon kantite kòb sou li epi w wè se kòb sa k pral ede timoun sa. Li toujou enpòtan lè nou chèche konnen avan lè yon moun fè yon bagay. Patnè, patnè pa avè m la non. Patnè lakay. Lè yon moun fè yon bagay, gen yon rezon ki fè l fè l. Mwen m se yon fanm ki toujou panse odela, m pa janm kòmsi rete panse sèlman sa m ap viv la. M kontante m ke m gon chanèl YouTube, ok m ap travay. No. M fè yon chanèl YouTube pou timoun yo, Sisi Love. m ap travay sou li. No. M pa kontante de Mèsi Sisi Love. Mwen kontante m pou m travay chanèl YouTube timoun yo. Sisi Love. Boston l ap vini Sisi Love. Lè yo gran pou l ede yo. Paske pa bliye se fanm mwen ye m pa gason. Se vre, ilè vrè ke Figi nou fatige Sisi. Mwen gen yon moun nan vi, mwen gen yon moun avè m k ap Pa jwèt non. Men pa bliye ke mwen menm tou m gen pou m fè timoun avè l. Pa jwèt non. Ou konprann? Travay rèd rèd. Men lè ke ou se yon fanm, gen yon laj w ap rive, ou p ap ka travay ankò. Kodak TV. Ou konnen mwen kliyan m mèt forè a. M jwenn zwazo, m just rele yo, epi wa mande pou yo ateri. Gen yon lè k ap rive ou p ap ka travay ankò, men se ti kòb sa ou te mete yon kote pou timoun yo, se li k pral ede yo kounya. A vrè di, moun p ap di m ke m te fè chanèl YouTube sou non timoun nan. Pou m ka fè lajan pou m okipe mari m nan. Sa w di an, anlve mo a. Anlve mo a paske li pa sa. Li pa sa. M pa itilize non timoun nan pou m fè chanèl pou m okipe tèt mwen. Okontrè. Okontrè. Se paske m wè. m reflechi nan 10 an a 20 an pou pitit mwen ki fè m fè chanèl YouTube pou yo. Paske m konnen nan 10 an a 20 an m p ap gen menm laj la, m p ap gen menm fòs la pou m travay. Pastè, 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 sa k pase? Alèz monchè, depi nou vin Boston, ou pa ka pa wè nou pastè. Thanks, pastè, mèsi, mèsi. M pa bay, sa l di an, li pa vrèman, li pa vrèman. M ba l bizou a, m voye bizou a pou li wi. Wideline wè? Epi, sa l di an tou li pa rive sou mwen, paske mwen se mwen menm ki konnen pou kisa m travay, m fè chanèl pou timoun. Alèz Sisi. Forè a gen mèt. N ap repoze nou wi, Sisi, men w konnen. Repoze a pa twò fasil non. Mèsi Sisi, mèsi. Sisi l ap peze ti sin dola. Sisi, dwèt w ap fè w mal wi, m di w poze w. Mezanmi, frè m, si w ekri m sou Instagram, sa pa vle di m pa ba w enpòtans pou sa, mezanmi. Se tan, wè, gad jan n krake la. Nou, wè nou gen plizyè jou la, nou poko janm fè yon bon 3 zèdtan dòmi, non. Tout 4 è di maten n ap frape, tout 3 è di maten n ap frape, wi. Lè n resi kouche a, se yon ti kabicha epi kou l 7 è di maten n gentan leve pou n frape ankò, wi. Bagay la pa fasil. Se mwen pa dòmi sinon m ap bay nan avè. Bon, bon dòmi nan se. Dòmi, m gen Senmak lan toujou, wi. Fatige vre wi. Christoo tou, m fatige vre wi. Johnny, e sa l ye? Fòk m pran swen yo. Kite yo vin anba live la. Ede Farina rive 100 K. Calix, nou, ou tout kote. Li pa pwoblèm non pou m ede Farina rive 100 K. Se dènye tan la m tèlman okipe timoun. M tèlman okipe menm tan pou tèt mwen m pat gen tan. M te tèlman okipe nan dènye jou yo la. M pa tèlman, wè menm, menm, wè e sa, e rezo. Vavili se konsa w peze l? Yè mwen lage feyton an m pa gentan m pa verifye si l pa gen son. Sak fè sa? Paske m fè tout jounen an nan tounaj. Mwen fatige. Wilna ay. Mwen pa verifye YouTube ditou. Mwen pa verifye. Bon Facebook la menm m pa pase ditou. M just lage foto pou fan yo. Facebook la m pa pase ditou. Dèfwa m konn pran yon jou nan semèn nan m di bon m pase pou m bay fan yo love sou Facebook la. Li pa fasil. Bagay yo pa fasil. Bagay yo pa fasil ditou. Li pa fasil. Bonjour, bonjour. Bagay yo pa fasil timoun. Wi. Marceline, woy Marceline. Merci, mwen renmen w anpil tou chérie. Mwen renmen w anpil, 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 anpil. Merci. Timoun pa dore. W ap jwenn sa, ap gen kèk bagay k ap fè fly. E lè yo fè fly la, e lè yo fin fè fly, ou wè yo fly. Oscar, bonjou, bonjou. Mwen wè yeux m sa wouj. Ou a di moun tankou moun gen gede. Pa bliye Mayène des cheveux gen yon cheve ki rele Tara ki fèk vini la e li gen Jeannette lan tou k ap kontinye fè chemen l. Li gen Polyton, Polyton ki pran swen w. Take your son. Pa bliye pase pran, pase pwofite de espesyal Miss Créole ap bay yo. Miss Créole. Final la m pral lage pou nou la, nan feyton L'amour la vengeance lan. Final la m pral lage pou nou la, ranje nou, prepare nou. Final la ap rèd. Fò kòmanse pou monte final la. Yeah. Final feyton an pral lage, tande L'amour et la vengeance lan. Lia m pral pale, Lia.